Bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m kapab retwouve nou ankò nan yon nouvo videyo. Kòm nou konnen deja, se zanmi pa nou Juliette. Jodi a m tounen back ansanm avèk yon nouvo videyo pou mwen fè yon apwòch de kèk youtubè ayisyen yo, nou menm ki se les nouveaux venus. Jodi a mwen pase la pou mwen di avèk kèlke nan nou, nou menm ki fenk ap evolye nan mond YouTube lan, gen kèk kòmantè lè nou pase kay yon moun, lè nou abòne ansanm avèk yon moun pou premyè fwa, gen kèk kòmantè ki spam ke YouTube pa vle, an nou evite ekri yo. Pa egzanp, nou pase kay moun nan, nou di l konsa, mwen abòne avè w, abòne ansanm avè m tou. Mwen jere w, jere m back. Oubyen tou, moun nan te ka a 311, nou di konsa, ou ak 311, mwen fè w pase avèk 312 kounye a. Mezanmi, jan de kòmantè sa yo pa bon. Lè nou pase lakay moun nan, nou ekri jan de kòmantè sa yo, YouTube pran love sa depi anlè paske se spam li ye. Piske nou konnen se spam li ye, an nou evite bay moun yo. Si ou te konn fè l, m priye w an gras, pa fè sa ankò. Jan de kòmantè ki biza sa yo, an nou evite ekri yo. Si w te konn fè l, pa fè l ankò. Evite ekri yo. Ok? Evite ekri yo. Li pi bon lè se moun ki pa gen chanèl ki ap sipòte w. Paske an reyalite, youtubè pa sipòte youtubè parèy yo vre. Lè se yon moun ki pa gen chanèl ki ap sipòte w, li pi bon pou ou. Paske moun sa li toujou anba videyo w, moun sa toujou la pou li ap sipòte w. Ou ka imajine w pou gen 1000 moun sou yon chanèl, epi lè w lage yon videyo, menm 100 view ou pa ka fè sou videyo sa. E anplis, ou pa menm ka fè 50 like menm. Poutèt kisa m oblije gen tout pil youtubè sa yo sou yon chanèl, epi menm 100 view m pa ka gen sou 1000 youtubè. Men a kwa bon mes amours? Si ke nou t ap sipòte vrèman. Si m gen 1000 moun sou yon chanèl, pou pi piti lè m lage yon videyo, mwen ta sipoze nan 500 view pou pi piti, paske si m gen 1000 moun sou chanèl mwen, se nòmal pou mwen ta gen 500 view pou pi piti. An nou sipòte youn lòt, mes amours, an nou sipòte youn lòt. Ok. Jan de kòmantè ki biza sa yo, pa ekri yo. Lè nou pase lakay moun nan, ekri pito yon vide yon ekri pito yon kòmantè ki gen rapò ansanm avèk videyo moun nan lage a. Pa egzanp, ou pase lakay mwen, m gen yon videyo ki se mekòp. W ap kite yon kòmantè ki gen rapò ansanm avèk mekòp la. Nou gen yon mòd ankò nou ekri bèl videyo. Fake, sou fake nou ye. Paske nou konn sèlman ekri, nou pase nou di moun nan bèl videyo tandiske nou pa gade videyo an vre. Nou sèlman pase dwèt nou, nou avanse videyo an. Epi aprè nou di bèl videyo. Fake love sa yo, an nou kite yo dèyè silvouplè. Epi nou konn pase lakay moun nan, nou jis kite yon mesaj, jis pou moun nan kapab wè ke nou abòne ansanm avè l, tandiske nou sèlman kite mesaj la men nou pa abòne avèk moun nan vre. Si w te konn fè l zanmi m, pa fè l. Paske si nou di n ap fè l, an nou fè l ak tout kè nou. Paske m ka imajine nou, nou se granmoun, nou pa timoun piti. Pa gen moun ki fòse w sipòte entèl. Ou jis chwazi sipòte entèl, se paske li gen yon bagay lakay li ki atire w sou chanèl li an, li gen yon bagay ki rive sou ou, ou chwazi sipòte l. Men, si w ap sipòte l, zanmi m, sipòte l ak tout kè w. Sipòte l san murmure. Sipòte l avèk tout ou menm. Ok? Mezanmi, an nou aprann sipòte len lòt, paske bagay lan se youn ede lòt li ye. Mwen fè ti videyo sa, mwen pa fè li pou mwen deranje pèsonn. E si ke yon moun, si gen yon moun ki santi li deranje, mwen koube m pi ba jiskatè pou mwen mande l padon. E pa bliye di mwen an kòmantè kisa ki te rive sou ou, kisa ki te atire w. E si videyo sa te rive sou ou, m ap mande w tanpri pataje li pou mwen. Pa bliye fè mwen kado yon like, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w pou kapab vini ede mwen grandi chanèl la. Donk, se tout sa mwen te pote pou nou, silvouplè. Mo nou konnen ki spam yo, mo ke nou konnen YouTube pa vle yo, an nou evite ekri yo. Si w te konn fè l, pa fè l ankò. Jis bay moun nan bon love lè nou pase lakay li. Pa mete mo ki spam yo, pa ekri yo ankò. Nouvo zanmi, m jere w jere m back, pase wè m, m pase wè w pase wè m. Non. Pa fè yo ankò ok. Jis lè nap kite yon mesaj pou moun nan, kite yon mesaj pou moun nan kapab santi l nan li menm. Kite yon mesaj pou moun nan kapab retounen nou l pi vit ke posib ok. Gen de moun ki konn pase lakay mwen, ki abòne avè m pou premye fwa, ki tèlman kite bèl mesaj, menm kote an, m poum kouri sou chanèl moun nan, mwen al apiye l tou. Donk, an nou fè l ak tout kè nou. An nou kontinye fè l ak tout kè nou. Ou menm ki te konn fè l ak tout kè w, kontinye fè l, ok. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te chwazi pran tan w pou w te kapab gade ti videyo sa. M ap mande w like videyo an, pataje videyo an pou mwen e kite yon kòmantè pou mwen silvouplè. N ap rewè bak ankò nan yon nouvèl videyo. Mwen te kontan wè nou mes amours. Bisous. Mwah.